Bonjou e bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo sa. Se Enfo Refleksyon TV ki antre lakay ou pou moman sa. Ebyen nou vin avèk yon nouvèl tou nèf pou ou menm. Nouvèl sa ki te yon manifestasyon ki te fèt nan zòn Laplèn Kafou Chada. Manifestasyon sa yo se te dirèkteman pou bandi chen mechan. Nou tande koze! Kounye a, lapopilarite kounye a ap manifeste pou bandi kounye a. Bon, se sa k te rete nan peyi Dayiti. Ebyen, poukisa popilasyon an ap manifeste pou bandi chen mechan? Daprè yo menm, yo fè konprann bandi chen mechan pa yon kidnapè. Bandi chen mechan se yon kon sitwayen menm jan avè yo k ap mete sekirite nan zòn nan. Men poutan, selon lapolis, lapolis mete avi de rechèch pou chen mechan paske chen mechan nan ak asasina e kidnapè. Eben, tout lapopilarite te pran lari pou manifeste, pou yo di, atansyon lapolis, pa rive sou chen mechan, paske chen mechan fè byen pou yo. An nou fon ti refleksyon, kòman nou menm Ayisyen konprann bagay sa? Èske popilasyon ki pran lari a, se pa otan dir ke se bay y ap bay pli de fòs avèk bandi nan peyi a? Ou di mwens se konprann yo pa konprann sa y ap fè a, paske bandi pou nou menm toujou rete bandi. Nan ki kozman sa pou w tande popilarite pran lari pou y ap di bandi sa pa mete lapat sou li? Bon, nou pa konnen. Bon, kòm se popilasyon an ki di ke chen mechan pa bandi, se yon sitwayen menm jan avè yo, chen mechan, ba yo sekirite. Men poutan, lapolis, selon ankèt li mennen, yo jwenn e yo mete avi de rechèch sou chen mechan. Bon, de tout fason, mezanmi, nou rive nan yon sitiyasyon vrèman bagay yo vrèman katastwofik. E nou konnen deja nan lòt pati yo, lòt gang yo, ki se nan baz 400 Mawozo, ki dirije pa chèf Lanmò 100 Jouk, kote lapolis t ap mennen yon operasyon e yo di ke bandi Lanmò 100 Jouk fè konprann ke yo pa manyen yon peta sou yo, lapolis pa fè anyen, se kòmsi se lave men siye atè. Paske sòlda yo toujou rete djanm kinalaganach, y ap lite. Se sa bandi Lanmò 100 Jouk deklare. E di kote de Vilaj de Dye, ki dirije pa bandi Izo, yo di yo menm lapolis se demagoji ke y ap fè nan Vilaj de Dye. Vilaj de Dye toujou rete pou yo menm. Dayè, lapolis pa menm, kòman m te ka di sa, pa menm yon pikan pwenna pa pike yo. E ke nou gentan konprann sa k ap fèt la, tout sa ankèt, demach lapolis ap mennen pou derasine bandi, bandi yo ankò pi rèd paske yo di se kòmsi se lave men siye atè lapolis ap fè sou yo. De tout fason, nou la n ap swiv bagay yo de prè. E nou pral fè w wè tou avèk lapolis ki te rive nan zòn kote chèf bandi Ogma afekte, nan zòn Ti Savyen, sa se yon lòt istwa ankò, nou pral pote l pou ou, rete branche wi, pa bliye abòne e pataje videyo a pou nou silvouplè, a chak fwa w fè sa ou fè kè m kontan, a chak fwa w fè sa ou ankouraje m pou travay sa ka vanse pi douvan. Nou pral fè w tande kèk nan manifestan yo ki t ap pale nan non bandi chen mechan. Rete swiv pou nou tande. Mwen menm, m pa ka konprann, m resi pa ka konprann jan de kesyon sa yo. Mwen menm, nan kominote a, m oblije akonpaye machann yo, m akonpaye tout sitwayen ki nan kominote yo, pou ke nou fin fè revandikasyon nou paske nou pap ka al nan mawon. Si chen mechan pa la, m ba w garanti, zòn nan ap kraze, y ap vin tiye nou, y ap fè nou tout kalite bagay. Lè n pa t pran batay la, kòman sa te ye? Lè n pa t pran? Lè chen mechan pa t pran batay la, kòman sa te ye? Pa t gen vi, pa t gen vi, pa t gen vi. Se te, ou imajine w mwen menm yon ti delege, on lè gon enspektè polis, yo kenbe, yo pran machin li. Lè m wè l angaje, m oblije deplase. M al nan mitan bandi yo pou m di yo konsa, bay enspektè a kle machin li pa fè sa. Lè sa yo tande m, yo ban mwen l konsa se ansyen delege m ye. Men m pa ka viv yon bagay konsa chak jou. Jounen jodi a, se kòmsi m ta vle di w, on nèg ki gen matyè fekal lakay ou, se nou k ta dwe netwaye l, mentnan li menm li vini netwaye l pou nou. Gade, sa pa gen pri. Popilasyon sa a ki pran lari jodi a, èske se pa fòse chen mechan fòse li pran lari? Non, jamè, jamè, jamè! Gade yo tou de ou, yo se de kat figi la, yo se de kat figi la, yo pa ka fòse yo pran lari. Ok? Yo pa ka fòse yo. E pwoblèm yo fè, e chofè moto, machann, depi se moun ki abitye viktim yo, w ap wè prezans yo la. Depi se moun ki gen biznis nan zòn nan, prezans tout la. Ok? Mentnan, m ta swete mesye yo repanse avèk kesyon manda yo mete dèyè misye an. E tout moun wè klè, pa gen anlèvman bò lakay nou, pa gen jan de kesyon sa yo. Ok? Ebyen se jan nou wè l la. Anpil manifestasyon sa yo se pou chen mechan. Malgre gen kèk jounalis ki poze kèk moun k ap manifeste yo kesyon di èske chen mechan peye yo pou manifeste pou yo, yo di non se pwòp volonte pa yo ke y ap manifeste pou chen mechan paske chen mechan se yon sitwayen menm jan avè yo k ap defann yo nan zòn nan. Ebyen se jan nou wè l la kounya lapopilarite pran lari pou defann bandi tèt chaje. Bon! Lapolis gen anpil travay pou l fè nan kozman sa a. Nou pa konnen kòman lapolis pral reyaji. Èske lapolis ap rive sou chen mechan vre? Oudimwens èske y ap bay chen mechan vag parapò a popilasyon an? Nou pa konnen sa k ap fèt men, jan m wè chen mechan gen moun dèyè l la, si l ta poze kandidati l pou prezidan, l ap kapab prezidan wi, paske misye gen moun dèyè l anpil, ou t ap tande chen mechan prezidan de la repiblik dayiti. Humm tèt chaje an nou pran kantik nou nou antre nan priyè bon nap rive kounye a la nan baz ogma nan zòn ti savyen sèt fwa si popilasyon an akonpaye de lapolis kounye a la pou derasine bandi ogma. Bandi ogma te gen yon zòn nan yon kwa kote l fè bagay mistik li, se la yo te ale, yo t al derasine l. Mezanmi, bagay sa se yon veritab tèt chaje kote lapolis tire sou tire, koulèv sòti, lapolis tire sou koulèv, koulèv pa pran bal, sou 77 èm bal la. Se lè sa a koulèv la blese wi souple. Bon anpil moun ap fè konprann se te Ogma ki tounen koulèv men se brid marinad paske Ogma li menm te vin pale. Li te pale trè klèman. Tout sa yap fè a se demagoji paske zafè koulèv yap yo pran yo tiye li pa gen anyen a voir nan istwa sa se nad marinad dayè li menm li rive sou nèg yo menm sou chèf lapolis yo ebyen yo pran rak. Sa ta vle di yo gen non sèlman gen plis ekipman nan men yo, e lapolis yo menm yo pa ka fè yo anyen, yo pa ka manyen yon plim sou do yo. Se konsa bagay la ye, nou pral fè w swiv etap sa a kote lapopilarite te nan lari pou dechouke chèf bandi Ogma nan zòn Ti Savyen. Jacques Ader, direktè depatmantal lapolis la ki te la o nivo mach ki te fèt ayè avèk popilasyon an, li fè kwè ke l ap pouswiv bandi yo jis rive nan zo pou pèmèt ke yo jwenn rezilta e pèmèt lapè li tounen nan Latibonit. E popilasyon an fè kwè yo p ap kite wout nasyonal la, y ap toujou rete manifeste e bloke wout nasyonal la jiskaske lapolis rive konprann ke li nesesè pou dechouke gang Gran Grif ke ODMA ap dirije ki pa sispann fè fòfè sou popilasyon an nan dènye semèn yo, yo fè anpil kidnaping pou yo libere moun yo, se sou plizyè ranson. Se sa ki soulve kolè popilasyon an pou yo mande ak lapolis asime responsablite l ayè. Yo te fè fòm nan malgre tout tan kidnaping yo ap fèt se anba je lapolis ki sou wout nasyonal nimewo 1 an, anpil kout zam te tire, men pa gen yon moun ki arete, pa gen yon zam ki sezi. Sa pèmèt ke popilasyon an gen anpil dout atravè operasyon yo, men ap ret tann pou wè kisa l ap bay. Pou koulèv la, li gen anpil konotasyon atravè rezo sosyo yo ki fè kwè ke se Odma ki tounen koulèv, men ayè oswa Odma te pale sou radyo pou fè konnen ke li la se yon vye koulèv ki te nan raje ke lapolis touye, men lapolis pa ka rive sou baz li a, lapolis pa ka rive fè l anyen, mesye yo moutre ke yo gen bon garanti. Nan sans sa a, nou mande Léon Charles deploye pi gwo ploton ki ka pèmèt ke mesye yo jwenn bout baz sa a ki achte Latibonit lajan kontan depi yon bon bout tan. Désir Venès, Ti Rivyè Latibonit, Prèt a Pierrot, Radio Mega. Mèsi anpil Désir Venès, kolaboratè n nan Ti Rivyè Latibonit. Avèk li n t al gade kòman sitiyasyon an, men nèg isit pale papa. Yo di Odma touye ki tounen koulèv epi lapolis touye koulèv la, kidonk lapolis touye Odma. E gwo koze wi, moun isit pale papa. Ann al gade avèk Danio Daniel kouman sitiyasyon an ye la toujou ba Latibonit, nou prale Senmak. Danio Daniel se kolaboratè korespondan pèmanan nou nan Senmak. Nou salye pil ak pakèt radyo k releye boustè e jounal la, boustè laba a. Men mega menm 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 se tout kote nèt, tout kote nou tout kote nèt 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 nèt. Mete sou sa yon pil ak yon pakèt radyo k ap releye jounal la. Jounal la rele Mega Maten, grenn jounal peyi a gen nan lè sa. Ann al gade avèk Danio kouman sa ye. Danio Daniel bonjou, bonjou, bon mèkredi. Bonjou Romane Samedi, bonjou Blaise, bonjou Marcel Joseph, bonjou tout moun k ap koute Radyo Mega. M trè kontan maten an ansanm avèk yo pou pèmèt yo konnen kisa ki genyen nan Senmak an tèm denfòmasyon. Nou pa bliye salye tout radyo yo menm ki releye jounal Mega Maten pou pèmèt mezanmi yo toupatou nan vale a kapab swiv jounal Mega Maten. Alò, kisa ki genyen an tèm enfòmasyon? Genyen ansyen depite komin Grann Salin lan, Wilbert Deshommes, li menm ki lanse nan depatman Latibonit la, KOPRA, KOPRA ki se yon òganizasyon sosyo-politik nan vale a. Nan okazyon an, responsab lan ki fè kwè KOPRA ki li menm lanse nan vale a, e yo pral, enben, kontinye travay nan vale a, e pa rapò yo estime genyen de travay ki pa fè, men e responsab lan, Wilbert Deshommes, ki fè kwè, enben, KOPRA se yon òganizasyon ki pral, enben, pèmèt genyen de jèn gason, jèn fanm yo menm kapab al fè politik nan depatman Latibonit la. Nan. Ebyen se jan nou sot tandel la m rete kwè nou te satisfè de nouvèl sa yo pa bliye non abòne e patajel pou nou silvouplè konsa konsa nap rete pi solid babay a la pwochèn pou yon lòt enfo refleksyon ankò.